Pa bliye, Addiction Media, se web media. Konnen. Malerezman, malerezman, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, e sa son, m pa konnen si se yon koyensidans oubyen se yon deklik, genyen nan bal sa a, gen yon desizyon ki, m te kab di an, gen yon gou ase sale ki soti ladan l, ke genyen Disip ki otomatikman aprè fèt sa pèdi kibòdis li, ki se BJ West. An nou gade pou nou wè, an nou gade pou nou wè kisa nòt la di, yon nòt, yon anons ki ekstrèmman enpòtant, e m ap li pou nou, e efektif imedyatman, John Wesley Barthol, aka BJ, p ap fè pati fanmi Disip ankò. Nou swete li byen nan tout pwojè li, nan tout pwojè lavni li yo. Fanatik nou yo konnen ke fondasyon Disip la te toujou chita sou inite e nou pral kontinye travay pou bati yon ekip ke nou ka rele yon fanmi. Nou fyè dèske nou gen Michel Yves Clément aka Bodo ki tounen nan Disip pou yon peryòd de tan limite, k ap rejwenn nou pou kèk mwa k ap vini, epi n ap aktivman chèche yon klavye kibòdis pèmanan pou rantre nan gwoup la. Nou eksite pou posibilite yo e nou espere kontinye avanse nan yon direksyon pozitif ki gen plis siksè toujou. Jason Disip. Sa se yon anons enpòtan ke Disip soti jodi an sou depa, ou di mwens ranvwa, de. Men èske gen rezon pou sa? Ok. W ap poze bèl kesyon la. M renmen lè w ap poze, lè w ap fè yon entèvyou avèk atis yo epi ou poze yon kesyon, atis la di bèl kesyon. E mwen menm, ou konnen nou menm antanke pwofesyonèl, obligasyon pa nou, lè nou jwenn enfòmasyon sa a, se ale a la source, ale konnen egzakteman pwoblèm nan, se kisa l ye, kot pwoblèm nan soti, e kisa ki deklik pa rapò avèk sitiyasyon sa a. Mwen rele Babou dirèk. Mwen menm a Babou nou pale, e Babou, si m kapab pataje avèk moun yo, fè m de konfidans. Youn nan premye bagay Babou di m. Lè w di moun yo, lè w di moun yo Babou, fò w di moun yo kiyès. Se Babou, Babou, Babou! Babou, Fò w di moun yo kiyès. Lage Babou, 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 Babou! Yeah, ou mèt kontinye, zanmi m. M te vle fè moun yo wè ki Babou. Ou te vle fè moun yo wè. Ki Babou. Donk, lè di plis, ou mèt kontinye. Lè m pale a Babou, lè m pale a Babou, e Babou di m yon bagay ki atire atansyon m. Babou di m bagay sa la, depi menm avan ke Disip te ale Ayiti. Se depi lè sa bagay sa la. E dezyèm bagay ke Babou di m, Babou di m ke jan n di nan nòt lan, Disip se yon fanmi. Tande byen sa m di w lan wi. Disip se yon fanmi. Pa gen moun anndan Disip ki ka pi sipèsta ke Gazzman. Ou wè sa? Pou mwen menm, se li menm ki fraz kle nan konvèsasyon ke m te gen a Babou anvan menm ke m monte fè emisyon. Pa gen moun ki ka sipèsta ke Gazzman anndan Disip. Alò, kounye a pou n elabore enfòmasyon vant bèf, enfòmasyon ke m ka fè nou, m ka fè konfyans, ki rive nan sal dè nouvèl nou, se ke JB e BG West, m te kab di, eben, misye te toujou dèfwa vle act tankou on one man show. Alò, bizaman, m pral di nou yon bagay, e m espere ke n ap fè remak lan. M pa konn si nan repetisyon oubyen gen de bagay ki pase, ki pase rapid oubyen inapèsi, ke nou pa remake nan majorite bal Disip, men mwen pa wè mwen menm a lèy ni oubyen vizib sa yo repwoche misye. Men repwòch lan ke manadjè Babou e di m li genyen avèk tout djaz lan, genyen de BJOS, se ke misye souvan act tankou yon nèg ki kòmsi yon one man show, yon nèg ki apa, yon nèg ki pa, misye pa omojèn ditou. Misye pa omojèn, donk gen de bagay misye ap fè ki pa rantre nan kad. Li pa t alèz, li pa t alèz, brother. Yeah, misye pa rantre nan kad, li pa rantre nan kad familyarite ant mizisyen yo. Sensèman, se yon kou di pou Disip, brother. Sensèman. Non, men se yon kou di. Alò, li tèlman kou di, li tèlman kou di pou Disip, se la m pral oblije poze kesyon ke m toujou ap poze de Disip. E ou konn sa k bizar lan, ou te di yon bagay dènyèman, nou se yon ekip avangardist, gon ekip bagay nou toujou ap di nan emisyon sa a, menm avan menm mwen menm avan nou te rankontre, m te toujou pral gen rezon anpil semèn oubyen anpil mwa aprè. E m toujou bay tèt mwen sa a. Nan plizyè emisyon ke m fè la a, m toujou di li pa posib, li pa lojik, something wrong ke Disip, lè Disip pral pran, pral take off, lè Disip kòmsi steak la, lè Disip kòmsi bonbe, Disip pare pou l pete a veritableman, epi gon bagay kòmsi ki, ou gen enpresyon ki ralanti l. Se menm jan kòmsi ou a madanm ou oubyen ou a mennaj ou, ou nan yon moman ki, m te kab di entans, ou pral fè bagay avèk mennaj ou oubyen madanm ou, kòmsi ou pare, ou cho, epi madanm ou turn ou off. Epi tout bagay desann. Donk se yon sitiyasyon konsa menm jan avèk Disip. Donk nan moman la Disip se youn nan djaz k ap jwe pi byen. Dayè kisa k sot pase la Ayiti? Disip fè pil lòbèy Ayiti. Epi nan yon bal ke nèg yo al jwe Monreyal, epi nèg yo pèdi youn nan pi gwo jwè yo. Donk mwen se ke sa la m pale avè w. Se la m dakò avè w. Se yon kou trè di. Premyèman, jan w di a, m dakò avè w. Pandan Disip ap pran yon volim la, yon volim ase enteresan. Ok. Lè w ap pran yon volim konsa epi w al pèdi yon kibòdis, l ap mete w an reta. Li pral pran yon ti tan ankò pou repran volim nan. L ap mete w, e patnè sesi, pou moun ka konprann sa n ap di a la, ou mèt t al pran yon pi gwo kibòdis ke sa w te genyen an, l ap mete w an reta kanmenm wi. Byen antandi, Bodo gen avanti pa li avèk nèg yo. Trè byen. Men ke w vle l ke w pa vle l, Bodo pral gen pou l restart kèk bagay nan repetisyon. Lòt bagay ki pral fè, travay, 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 a rekòmanse li ye, a rekòmanse li fanmi m. A rekòmanse li ye. Petèt Bodo gen ase de matirite, Bodo pa pral rekòmanse nan ti malis la. Ou konprann? Li pa pral, Bodo pa pral rekòmanse nan lajwa de liv la, men Bodo pral rekòmanse kanmenm. Sa vle di se pou montre moun yo ke vi eksperyans Bodo, vi kapasite ke Bodo genyen, Bodo pa pral rekòmanse a zewo. Men a rekòmanse li tonton. Paske se pa nenpòt ki ou pèdi a, se yon kibòdis. Se yon kibòdis. E dezyèm avantaj misye te bay Disip, sorry, dezyèm avantaj misye bay Disip, misye trè jèn brother. Wi, wi, wi. Misye trè jèn. Sa vle di se yon nèg, se yon nèg Disip te ka konte swa sou yon dizan nan li. Misye trè jèn. Mwen se la m ale mwen menm. Non sèlman misye ap jwe byen, men misye trè jèn brother. Se yon nèg ki nan ventèn li. Bon, mwen, e pa menm la m prale. E pa menm la m prale. Non, sa li enteresan wi. Wi, sa w wè sa w ap di an la ekstrèmeman enteresan, paske jenès misye, e se sa ki fè jodi an fòs Disip, majorite nèg ki nan Disip yo, ki dèyè Gazzman yo, se de jèn gason, de nèg ki nan ventèn, trantèn. Kibòdis an, BJ. Non men, se petèt fòs Disip te gen la a wi, paske lè w gade, w ap gade misye, misye adwat Gazzman, e gitaris la agoch, se de jèn gason. Nèg yo gon 109 yo pou Gazzman, paske Gazzman se yon nèg, podyab. Gazzman pa menm demi flannè menm. Pa fè sa. Non, n ap bay enfòmasyon, n ap pale ba se, ou pa ka blage konsa. Non, m trè serye. Gade. John, pa fè sa. Lè w nèg tankou Gazzman, ki k ap antre nan laj, k ap antre nan laj, epi ki pa flannè ditou. Yo, ou pa pou lapè non men, bay vag non men nan dosye sa. Non, tande, tande, an pale serye, m ap pale trè serye avè w. Ah, mwen m serye avè w, non m serye. Non, m ap pale verite. N ap bay enfòmasyon ou menm ou non lòt bagay. Non, m ap pale verite. W ap devye sa n ap di a la wi men. M pa fè yon ka de figi avè w la, m pa fè yon ka de figi avè w. Pi gwo pwoblèm Disip genyen, Disip gen pwoblèm flannè ke nou tout konnen. Ok, ok, ann kite, ann kite sa. Kounye a. Non, nou p ap kite l. Non, non, bon, m ap elabore. Men si yon nèg tankou misye ki jèn, ki nan ventèn li, li gen yon ji li pote anndan Disip. Jenès li al pote anndan Disip. Misye adwat Gazzman, nèg la rive sou stage, misye adwat. Lè w ap gade gitaris la, kòman li s'appelle déjà? Kendoudou. Hein? Kandoudou? Kandoudou, Kandoudou ki agoch, ki jèn tou. Sa vle di nèg sa yo genyen yon flavor yo pote anndan Disip. Yon flavor jenès yo pote. Paske non sèlman nèg yo, yo jèn, epi ou wè se de flannè an èb. Sa vle di se sa m ap di yo pote pou Gazzman nan. Ou kwè m pa okipe w? Paske flannè Gazzman fini. Flannè Gazzman fini. Ok, ok baz, ok. Mwen menm, men kòman m wè l. Se yon kou di, se yon kou di li ye pou Disip bòdè. Mwen menm, ou menm, ou wè pa nan yon sèl ang. Mwen m ap eseye elabore pou m montre nou tout ang ke Disip se yon kou di. Ok, ok, ou fin elabore baz. Ou fin elabore, ban m elabore. Ann ale. Mwen menm. Paske mwen menm, ou gon pwoblèm, ou gon pwoblèm. Ban m ba w pwoblèm nan avè w. Tande. Ala li met verite. Non, mwen menm m ap di w sa. M ap di sa pou oditwa w la. Mwen ekip emisyon m pa avè w. Gen de bagay, lè yo vin verite konsa, ou konnen yo verite. Ou goumen avè m, apre sa w rele m, apre emisyon pou w ap di m monchè w te gen rezon. M pa bezwen rezon avè w a de. W ap bay dezòd, w ap bay dezòd pi rèd. Non, non, m pa vini, ok, zanmi, m pa vini jodi a. Zanmi, zanmi. Fò w ban m rezon devan piblik la. Èske sa m di a la e mwen ki m fè? Zanmi bay vag, w ap bay dezòd la. Non, m poze yon kesyon, zanmi. Men kote m ye nan kesyon bidjè. Èske mwen ki m fè? Men kote m ye nan kesyon bidjè a. Mwen te wè bidjè tankou yon atou ekstrèmeman enpòtan pou Gazzman. C'est ce que je viens de dire. E m pral elabore w. Gazzman, e Gazzman rive nan yon pozisyon kote ke misye mete tout moun nèt nan Disip la. Misye mete tout moun. Sa vle di misye itilize tout moun. Gade kòman misye itilize Marvin nan anpil animasyon nan Disip. Marvin ap jwe ap jwe batri, Marvin ap anime. Gade kòman misye itilize Kandoudou. Kandoudou gon plas ki ekstrèmeman enpòtan anndan Disip. E resaman, m sezi wè kòman Gazzman estime ke li enpòtan tou pou li bay Bidjé West plas li tou anndan Disip. Donk, Bidjé West, Bidjé West, pandan dènye tan sa yo te cover, li chante. Se ki vin fè ke se yon atou pou Gazzman ki pral bezwen repoze vwa l nan yon bal 3 zèdtan, 2, 3 zèdtan, kote ke atou sa yo, se atou ke li pa bay anpil djaz. Donk jodi an itilize Bodo kòm yon nèg ki te ansyen nan djaz lan, ki retounen. Bodo, èske Bodo pral kapab bay tout rezilta ke yon nèg tankou Bidjé West jodi an pa rapò a jenès li, pa rapò a sa l genyen kòm talan, kòm atou, te kapab fè. Donk, misye gen dwa gen tout defo l, men èske yo pa t ap ka rezoud pwoblèm nan avan ke yo te deside voye misye ale? Byen antandi, Babou di m ke bagay sa a la kèk jou, yo te jis pa t pale de li, yo te jis pa t fè vag avè l, men yo tou pran sa a kòm yon deklik. M pa konn kisa k deklik lan veritableman. Èske se pwoblèm, pwoblèm goumen an nan bal lan? Epi yo tou di misye mèsi anpil, babay, orevwa e a la pwochèn. Men malgre tou, yè swa, misye t ap byen jwe nan djaz lan. Misye t ap byen jwe nan djaz lan. Non, misye chita byen nan Disip. Misye t ap byen jwe nan djaz. Ou sot di yon bagay la ki ase enpòtan. Men menm lè m ap eseye elabore ba ou, ou p ap jwe. E pa san rezon non Gazzman fè sa, sa w ap di l fè a la. Li bay Kandoudou fè ti jwèt devan djaz la, li bay misye fè bagay, li bay e pa san rezon. Se yon chwa entelijan li ye. Paske Gazzman konn feblès li. Se youn nan gwo avantaj Gazzman genyen wi. Misye konn feblès li. Misye konnen flannè l fini. Epi li wè nèg sa yo jèn. E li wè Gazzman se yon djaz gason li ye, yo konn sa deja, nou sa wè sa deja, se yon djaz gason. Lè w parèt devan Disip, ou pa pran twa fanm non. M konnen yon ti dam fou, yon ti moun fou m konnen kanpe devan l, ki gen yon mayo Gazzman sou li, ki pa menm klin menm, epi k ap rele anmwe, sèl li menm, a yon mayo Gazzman. Donk yon timoun fou, timoun tèt pati m konnen li mwen menm. Aprè sa, ou pa pran yon 10 fanm, 5 fanm devan Gazzman, non, se yon gason. Se nòmal, lè l gen 2 jèn gason sou kote l konsa pou l ba yo espas. Sa mwen m felisite misye. Ebyen, lè ou sot di yon bagay ki ase enpòtan la, yon nèg tankou, yon nèg tankou Boudou, ji sa l pa genyen l. Wi. Jenès sa l pa genyen l. Paske bòdè, mwen menm gen de bagay ki ase enpòtan lè m di la mwen wè w jwe avè yo. Wè afè di ba yo rele djaz la, ba yo rele show biznis la patnè. M te di w sa deja, li rele show, li rele biznis, se 2 gwo mo yo pran kole ansanm, fòk tou lè 2 matche. Si w pa fè tou lè 2 matche, w ap gen pwoblèm kèlkepa zanmi m. Se youn nan pi gwo pwoblèm ki gen nan biznis sa a jodi a patnè, nèg yo plis fè biznis, yo pa fè show. Se la Klass bat tout nèg yo wi patizan. Men m te di l tèlman wi, se nan liy sa Klass bat tout nèg yo. Paske Klass, lè w wè Klass monte yon stage, ou wè se yon pakèt sipèsta k monte yon stage, tout moun clean. An nou rete, an nou rete, an nou rete, an nou rete nan Disip. An nou rete nan Disip. Sa vle di ke zanmi m, Disip, Gazzman fè yon chwa entèlijan. E mwen m dakò avè l. Kounye a la, Li pral pran Gazzman on de twa mwa ankò k ap travay byen, pou misye dakò chita nan repetisyon, pou nèg yo travay, pou l rebay djaz la volim li te gen la a. Paske jan w t ap di talè a, pa menm dakò avè w, di si gon volim li pran la apati jan bagay tèt chaje. Ba anraje nèt. Ba anraje nèt. Ba anraje nèt. Paske patnè pèdi kibòdis ou, li pa yon jwèt. E se, m ta prale la avè w talè an pou m di w ke. An palan, ban m fè yon mesaj. M ap chache yon batè. M bezwen yon batè. M p ap di poukisa non. Non, m p ap di w. Ban m ba w. Ou bezwen yon batè nan enèji? Ou pa bezwen konn sa m ap fè. Patizan, nou pa ka bay enfòmasyon nan emisyon. Non, non, tande, nou pa ka bay enfòmasyon nan emisyon m ap anime. Ou pa bezwen di, m pa ka di w poukisa. Fò w ka di poukisa. M pral fè djaz mwen. Patnè, m pral fè djaz. M bezwen yon batè serye. Fò l jèn. Lè m di jèn nan, fò l pa gen 40 an. Ok? Fò l pa gen 40 an e fò l flannè. Se kritè sa m bezwen. Fò l konn jwe, fò l pa gen 40 an, fò l flannè. John, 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 an, an, an. Ok, mèsi anpil frè m. Boom peta, nou wè kiyès li ye. Le Duc, Addiction Media. Pwoblèm nan peyi a, Le Duc pran tout rezo sosyal la pou li nèt, al sipòte l. Pra!